ki pozitif, ki negatif. Ok? Moun ki negatif la p ap janm pote yon bon ide, yon bon konsèy pou ou. Menm si w wè l te ka ba w meyè konsèy ki egziste. Ok? Menm si l ka di w de seri de bagay ke ou ka wè kòmsi ou wè gen reyalite ladan l. Manti! Si moun nan pa gen anyen nan tèt li, pa gen yon konesans nan li menm, ok, pa gen yon conocimiento nan li menm, yon bagay pozitif nan tèt li, ke l pral fè ofri w bagay pozitif? Kisa l logra deja? Kisa l fè deja? Hein? Kisa l arive fè? Moun nan pa janm fè anyen, kounye a l vin di w men kijan pou fè sa, fè tèl bagay. Hein? Nan ki sans li pral di w men kijan pou fè l la? Pou fè l la? Humm? Si li menm, li pa t janm fè l li menm. Li pa janm rive fè l pou l ka jwenn yon rezilta ladan l. So, moun sa, se negatif, negativite a li genyen nan li. Li pa pot, li pa ka pot anyen, anyen de bon pou ou. Se sa fè, ou sipoze mete, rete soude. Ok? Ou sipoze rete soude. Rete soude, sa w ap fè a, fè l avèk anpil konesans. Ok? Pa kite moun, pa kite moun ap vin di w fè yon bagay ki pa bon. Ou gentan gen konesans lan deja. Ok. Ou gentan gen konesans lan, ou konnen sa pa bon. Pa fè l. Èske w ap konprann mwen? Èske w konprann sa m ap di a? Paske, m pral esplike w. Moun nan parèt, li vle, li vle fè w konprann yon bagay. Epi tou li pa ba w bon jan reyalite a. Nan ki sans li vle fè w konprann li an? Moun sa yo gen negativite lan yo menm, paske moun sa yo ou pa sipoze kole avè yo. Se menm travay James te fè a, Williams, Williams, William te fè a. Li pat gen zanmi, anyen, sèlman li antre l lan li menm, li konsantre l, li konsantre l pou l fè de bagay pozitif. Ok. Misye te rive yon lè, li antre lan yon bibliyotèk, li aprann pòtigè lan yon sèl jou. Ou kwè si misye te gen zanmi, li te ka di, ah, m pral, m pral antre lan yon bibliyotèk la, m pral aprann, m pral aprann lang sa lan yon sèl jou. Sa w te panse ki t ap rive? Di m. Se ka wè youn nan zanmi yo di, non monchè, ah, ki bagay sa w ap pale a, ah, e fou fou, kòman w pral aprann lang yon sèl jou, kòman sa fèt bay ou, hein? Sa vle di, misye pa t gen zanmi sa yo, misye jere pou kont li. Ok? Paske misye vin kwè si l te gen zanmi, gen de bagay li t ap fè, li pa t ap ka fè paske yo t ap al antre nan pèsonalite l, oswa nan lòt bagay tou, ok, yo te ka dekouraje l tou avèk vye ide. Ok? Men, li rete fèm, li pa janm kole zepòl a okenn moun, li fè tout bagay li avèk pwòp ide pa l. Ok. E sa fè m di nou, lè n ap fè yon bagay, pa mete, pa kole moun kòmsi negatif lan pwojè nou. Nou pa al esplike nenpòt moun pawòl nou tou, nou pa konn ki moun ki renmen nou, ki moun ki pa renmen nou. Nou sipoze trè motive nan sa, e trè aktif, e jere.